rapid nan BTC Flash, byen rapid. E bgy yo tèlman gou, yo pa ba w gou pou al nan travay. M antre la. E ok frè m nan, se premye moun mete, sa vle di m apèn gen 4 jou nan BTC Flash, men yo di w depi w envesti ou mete yon moun, moun nan depi gen benefis rapid ou ka retire benefis moun nan. Ok, m antre la. Sa vle di m pral retire Bitcoin nan e frè a gentan fè m fè a. Li fè m fè 0.30 anlè a la w pran Bitcoin nan pou bagay la pa long n ap fè l byen rapid. M kopye wallet mwen la. Byen rapid. Sa e wallet e crypto market mwen. Epi m antre la, m mete kantite a m ap retire a. Kantite m ap retire a, yo di w kantite minimòm se 0.1. Mwen m ap retire 0.0054. Konbe li ankò? Sa se yon frè k sot ban m ti Bitcoin sa byen rapid. Non, 50 483. E se 50 4 83. Byen rapid. Ok, ok, ok. Kounye a m vin kwoche la. Sa di m gentan mete wallet mwen, m kwoche la. E menm kote a, rapid vit, m kontinye. Sa vle di la e konsa yo te moutre m, se premye fwa m di nou e 4 jou m gen la, m poko pataje l, men pandan m ap pran yon ti bagay, m tou fè videyo a moutre nou kòman ti bagay yo rapid. M te mete 11 dola nan sa, paske kantite bitcoin nan mete, kantite a. Kounye a frè a antre la, li gentan ban m kantite bitcoin sa vo 20, 21 a 24 mil peso nan moman. Ok, fò di yo di m gentan fin fè retrè a. Se pa sa k manke la, mezanmi. Fò di m tande yo di gentan ale. Paske konfrè a te di m, moman m fè l la, sa pa pran anpil tan, l ap vini sou tout bagay mwen. Men gade si se vre. Nan yon ti bout tan, kòm e jodi dimanch tou, ban m fè yon ti balanse, ban m fè yon ti balanse. Wi, yo di m tout bagay sesi sela, lòbèy. E la prale la, depi wè ti nimewo sa parèt la, la prale, m panse la prale. Ann fè yon ti tan, ann fè yon ti tan, paske m gentan vin fè retrè a la lontan. Se sèlman, ou gen kantite bitcoin nan k al moute la, ou mete wallet ou la, ou mete kantite w ap retire a, si m pa t vle pran tout, m ta pede kantite a, men mwen m vle pran tout, mwen menm lè m gen kòb mwen pou m pran tout, epi ou antre la, ou kwoche l, ou woup, epi ou voye l ale. Kounye a ale l ale, yo pral ba w mesaj la sou crypto market ap tou di w gon kòb ou resevwa. Yo te voye mesaj la bay misye byen rapid. Men mwen m pa konn sa k pase, se mwen yo pi pa renmen. Ki fè yo poko ban m mesaj la, oubyen se paske jodi dimanch, paske yè samdi misye te fè l. Ann swiv, li gentan ale la, paske m gentan a zewo. Li gentan ale la, byen rapid, li gentan ale. Tout, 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 tout ti bitcoin mwen ale, ok? E sa vle di sa konfrè a te fè m fè a, li gentan ale. E si m ta va tounen, pap. E m al chèche kote email mwen ye. Kote email mwen ye, Bondye? Oh, videyo gen lè ap long. Pa ta dwe long konsa, non. Pou m pa ta wè monnen. Oh, monnen pa gentan moute, non. Men jwè m fè la, paske nan yon ti tan monnen ap vini. Se pa anpil monnen, mezanmi, se jis yon esèyman nou t ap fè. E m vin nan email la la, men email la pran tan. Tèlman kòb la lou, mezanmi, kòb la lou. Kòb la lou. Depi wè kòb yo lou konsa, telefòn yo tou lan yon fwa. Depi kote w ap retire bitcoin, e kòb k ap fèt. Oh, fè vit. Oh, li gentan rive frè m nan. Gentan rive rapid wi frè m nan. Oh, sa w ap fè m la email, sa w ap fè m la. Ban m moutre frè a kòman kòb la rive byen rapid. Ban m moutre frè a. Ok, wè l. Beni, Crypto Market gentan di yo depoze 0.0 konbyen bitcoin pou mwen rapid. Li soti nan BTC Flash. W ap wè l, beni mezanmi. Nou wè l. La pa gen koze 22 jou, 23 zè, 80 tè pou kòb la rive non. Kounye a la kòb sa m ka al fè sa m vle ansanm avè l, wè. Yo gentan depoze pou mwen 0 pwen konbyen, menm lè w 50 yo sere rès chif yo, 400 konbyen deja la. Ok frè m nan, ou wè l kòman bagay yo fasil. Li deja nan crypto market mwen la. Kounye a m pral wè sa m pral vake. Si se sou kanè m ap voye l, si se nan lòt biz m ap lage l, paske mwen m pa pran yo pou tèt an m. E konsa m fè ba yo. E pran yo lage la, soti la, lage la.